disparèt ankò non, m pap kite w ale ankò non papa. Non, non, non. Ou ale yon fwa, ou pa pral ankò la non. Non, epi anvan m ale, fò nou wè pou de vrè, fò n konyen, mwen m serye. Ah, monchè, sa w ap di la? Bon, nou gen pou n fè videyo, fò n fè videyo a, wi, serye, wi. Wè, fò n fè videyo a an bèl. Sitou, m gen kèk jou m pa fè videyo pou OnlyFans mwen an, l ap byen bon. Pa gen pwoblèm. Ban m di w, tande, e, m wè Smith, Smith Blanchard di ann fè yon rematch. Smith Blanchard, depi nou fè yon rematch, ou pa voye 1000, at least 1000 pwen, m ap antre nan nangyèt manman w, m al peche pwason. Ok? Ann ale, ann refè rematch lan. Jan l di l ap antre nan langyèt manman l, l al peche pwason. Ta pote fèy krèk manman nou. Ta pote. Ta pote tchè long manman nou. Li pral peche pwason. M ap pran 2 reken anndan manman misye. Ta pote, ta pote, ta pote, bann lanmèd. Yo. Pa kwè l konn anlè pou voye kado. Ok, anben ann tann, ann tann, ann tann. Kounye a m kwè ta pote pou yo ta pote wi. Malpwòpte sa yo 3 tande, ta pote tchè manman nou. Ta pote gaz, ta pote, ta pote. Frape krèk nou sou ekran an jan Ilay sot di an. Wi, pase l fè kòmsi n ap woule tèt krèk nou. Jan nou renmen woule l an kachèt, moun pa wè. Ann ale. Richard, Kòman misye te rele ankò? Ok, Smith Blanchard. Smith Blanchard. E, ok. Pa fè, m di w sa baz, pa fè m antre. M konn antre lwen wi. Oh, Smith, Yo konnen, yo konnen, yo konnen ou pa nan kaka. Ou konn antre lwen. M konn antre lwen. Smith Blanchard m ap tann ou. M ap tann ou. Kote li? Li genlè pa fè anyen non. Non, e nan bon. E pa li ki te cho a? E li ki te cho a wi. Si w pa vle voye l pou mwen, voye l pou Shy Baby. But, e ou k mande match lan, fò w voye. Enhen, l ap voye l ba ou bay. Malpwòpte a. It's either w voye l pou Shy Baby oswa w voye l pou mwen. That's it, e menm nou menm nan, menm bèlè yo. Nou pa nan kaka, nou pa gen pwoblèm. Wi. Awey! Gon moun ki di nou sanble. Ou wè sa? M panse sa wi. Yeah, nou te ka sè wi. Sitou, sitou, ah monchè kounya la, ki bagay sè w ap pale a la Non, nou te ka sè e sè. Anmwey! Killing me oh! Non, sè pa ladann monchè. Yo sè pa ladann. Ah monchè, ah zozo. Ok. Ok, ann ale, ann ale. Nou te ka plimen. Oh, nou pral plimen? Oh! Kòman nou te ka plimen an? Bon plimen ap planifye la. Plimen ap planifye. Oh oh. Tapote langèt manman nou, tapote pa, tapote voye kado, tapote voye kado, tapotez. Yeah, ann ale guys. Epi banm di nou fanatik Ilay Creole yo. Sa se nouvo paj mwen. Lenze, Lenze mèsi pou kado a, mèsi. Mwah. Swiv Ilay, swiv Ilay moun yo, swiv Ilay. Yeah, sa se nouvo paj mwen, ansyen paj mwen yo delete koko manman yo paske te gon fanm ki tap souse zozo m nan live la. So yo delete. Really? Yeah, madanm Bon konnen w te konnen zozo sa pat ka fèt ou menm. Non, tande. Ki mirak? Tande, m pat parèt zozo m non. Li tap souse zozo m anba dra. Epi TikTok di a nou pa egare, so yo jis tou pran l. Ou konprann sa m di w la? Monchè, dènye, premye paj TikTok mwen m te pèdi zozo, se krèt mwen m al griyen nan live lan. M konnen m tap pèdi l wi, m te konnen m tap pèdi, sa w konnen. M ap pale de souse zozo, mon djòl santi parèt anba live mwen. Oh poukisa m pa marye. Ou wè jan w kalanbè sou moun. Oh Pouki m pa marye. Ah m gon bagay ki monte m zozo m griyen krèt mwen m fout fouye kamera anndan koko m. Ou foure telefòn nan anndan langyèt ou wi. Ah m tou pèdi tiktok la menm moman. Menm moman. M pat kyè. Son bagay m te riske. Oh, mezanmi, mezanmi, mèsi, mèsi, mèsi. Oh, wè, bon bagay. Bon bagay. Ann ale, guys, ann ale. Mèsi, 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 mèsi. Ale, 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 bay kado, bay kado. Jere lalay, jere lalay. Mèsi, guys, mèsi. Si m kontan kounye a bouzen. Oh, pèlen an kontan, pèlen an kontan. Menm tchè pèlen an kontan. Wi, tèt krèk li ap bat la. Ann ale, guys, ann ale. Ok. Kontini, kontini, kontini. Ok. Bon, kòm ou fè 1000 pwen an, nou ka rebalanse challenge lan. Men ban m di w, lè kòmsi yon moun pèdi, ou ka di l fè yon defi, yon pinisyon. Ah, twòp bagay la. Kote nou gentan pou kaka konsa la? Mède fèy krèt moun. Sèl pinisyon m ta. Anmwey! Sèl pinisyon m ta pran nan men w la, on sousad. On sousad. Kote, ah, ah, kote m gentan pou bullshit la, pinisyon malpwòpte. Mède sante nou. Nan jan n ap byen pase la. Kote nou gentan pou nou, ah. Mède krèt nou. Pinisyon n ap pran sou kabann nan. Oh, oh. Pa gen pwoblèm. Ah, ou ka tande m? Eh. Ou ka tande m? Mande w kisa? Si m tande w, m tande w wi. Oh non, m di w èske ou ka tande m? Ok, paske gon chawony ki sot rele m la, nan. Yeah, sot rele koko manman. Bouza, wi, m tande w trè klè, my love. Ay, m gen tan pou pinisyon. Tout pinisyon bò sou kabann. Fouye bwa tout longè nan mouda m, fè m jape, fè m rakle. Fouye pinisyon anndan krèt mwen. Sa fè m pa gen tan m fè challenge a pyès bourik paske m pa dakò pyès kaka vin anmède krèt mwen la. Men, ban m di w tou, aprè live la, aprè live la, m ap voye yon videyo pou ou kote m ap konyen. Ou konprann sa m di w lan, pou w gentan pre, pou w gentan wè sa k pral fèt lan, kòman m konyen, pou w gentan mete kò w alèz. Ou konprann sa m di w lan? M poko wè videyo konyen w non, konyen w non. Mèsi guys pou kado a. Jere, tapote fèy krèt manman nou. Tapote tchè long manman nou. Wi. Mèsi Wiz, fouye fouye flè nan langyèt mwen. Sa di m la zozo? Wi, m pral voye yon bagay pou ou. M poko wè videyo konyen w yo non. Wi. Ou bay backchat la byen. M bay Mwen m renmen backchat. Ou konnen pozisyon prefere m, m te di w sa deja, se ti backchat mwen. Wi. Banm ti backchat mwen, pran kabann mwen, wè sa m di w lan, fè krèt mwen vòltije kite langyèt mwen. Ah! Ok, e ban m di w, e lè w ap pran backchat lan sou bò kabann nan, yo met pye sou kou w lan, èske w renmen sa? Pandan w ap pran backchat lan epi yo met pye sou kou w, epi y ap foure zozo anndan twou langyèt ou, èske w renmen sa? Li like kolangyèt ou. Yo met pye sou kou. Eli kote m gen kou Eli pou m pral fè w touye m. Bon lè w touye m nan Eli. Si w touye m pa erè Eli. Hein? Si w tou toufe m Eli. Gen medam e sa yo renmen. Eli si w tou toufe m. Hein? Gen medam deyò e sa yo renmen. Ah monchè Eli m pap vin dakò mouri vit konsa pou m kite zozo monchè Eli. Oh! Jan zozo Mezanmi Eli. Ah mwen. Epi l serye pou l poze w kesyon an. Met on pye sou kou. Ou malpwòpte w ye wi. Oh, Clarens, wi, wi, n ap konyen, e pa blag non n ap fè, n ap konyen pou de vrè. Bon, lè m avè l, lè m avè l n ap fè yon live. Wi, n ap fè live ya. Yeah, lè m avè l n ap fè yon live avan nou konyen, ou konprann sa m di w lan? Nou pral fè yon kolaborasyon plumen, ou konprann sa m di w lan? Ou konnen gen de atis se featuring mizik yo fè, nou menm nou pral fè yon featuring plumen. Konyen. Featuring konyen. That's why I love you. Nou pa gen tan pou nou fè kolaborasyon jape nan zòrèy moun, anmède zòrèy moun. E koko, e koko a zozo nou fè chante nou menm. An bèt. Koko a zozo nou fè chante. Nou pa gen tan pou bullshit konsa. Men nou te dwe fè konyen sa lontan wi. Yo, te plan, yo, pandan m ap pale avè w lan la, wè bwa m rèd. Bwa m rèd wi. Pandan m ap pale avè w lan la. Oh, mezanmi, oh la la. Tonnè boule m. M prèske voye sou mwen. Pa, ah, come on, pa vin ban m fo espwa la. Pa vin ban m fo espwa prèske voye sou ou nan gèt marenn ou zozo. Malpwòpte vye chen. Yo. Kòman w fout prèske voye sou ou? Pa moun non, man. M tèlman t anvi w, bebe. M tèlman t anvi w. Wè kout anvi sa wè tout moun gentan wè se kaka wap ban mwen la zozo. Ou pa ta lagel konsa zozo. Mezanmi zozo. Sèl vye pèlon lan lagel konsa. Men banm diw, banm diw. Ou toujou pa fè anal la, lè yo foure bwa nan tou bounda w la, ou pa renmen sa toujou? Mwen ladann, ou bliye m pa la bay kle, monchè, monchè lalay, m gon tou nan koko m, m pap dakò pou m gen 2 tou ki mal bagay, m gentan pa ka kenbe pise nan mouda m zozo. M pa ka kenbe pise. Ou pa ta vle pa ka kenbe kaka. Mezanmi! E frekan! Imajine yon bouzen tankou m. Gen de jouman m konn ap bay moun yo, m pap ka ba yo l ankò. Ou wè sa m di w lan? Gen paske kounye an tou bounda w fon. Tou bounda w vin lwen. Tande m di w. Ban m di w, m ap soti sou live lan, paske fò m al nan studio a la. Ou konprann sa m di w lan? M te kontan pale avè w, my love. Konsa mwen m pral ale tou non. Tonnè kraze m byen kontan wè w, m byen kontan wè w. E mwen tou. You know I love you, cheri. Sèl vye zozo m nan. M byen kontan ou vivan paske mwen kalanbè ou mouri ak fin mouri nan lari a, pitit. Depi ou fè de twa jou pa tande yon vye chwal kaka fyèl li pete wi tonn. Tonnè kraze m sezi bagay sa yo kap fèt yo. Depi ou fè de twa jou. Bon gon zozo m pa janm tande ou pat konn ou pa sonje nèg ki fè mizik chizòbòy lan? Oh wi m pa tande misye vre non. Ansyen zozo m kalanbè sa te ou menm baz mwen. Jan w wè m rilaks avè w lan. M gen des années m pa tande kaka a wi men bagay la tèlman fèm mal menm sou paj li m tcheke I don't know m pa konnen e moun te konn gen telefòn m di w baz mwen jan w wè m te ye jan w wè m ye avè w lan bagay m jis rete konsa m pa janm tande l menm I'm like ou kwè se pa fyèl kalanbè ak pete podyab sa k pase paske menm sou social media li m pa wè pyès post anyen an aprè m fè yon ide ou konn ayisyen sou moun Si l te mouri yo tap di sa. Wè sa m di w la, yo tap mete rest in peace. Exactement. M ap eseye bay kèk check pou ou tou. Paske m te konn pale ak misye tou wi. M ap eseye bay kèk check pou ou. An bourik trè cool wi. An bourik trè cool, relax wi. Wè. Pa janm tande zozo a non monchè. M ap fè check pou ou. But bebe. Thank you my love. Mwah. Ale nan cheri m nan. Mwah, mwah, Mwen tou bebe. Mwah. Sèl vye zozo m nan. Wè m konn zanmitay mwen avè w pa gen pyès kalanbè k ka retire sa. Jamè. Jamè. Yo, ou te mèt te marye, jou maryaj la m pa fò m vin konyen. An bèt. Sa k fè kalanbè tankou m ka zanmi mwen, m pa gen tan m zanmi a djòl santi fake k ap sere zozo nan mouda yo, fè magak pran pòz moun serye langèt manman yo. I love you cheri. I love you more. Ale nan bebe m nan. Bye bye. Ok chérie. Mezanmi guys m pral ale tou m ede fèy krèt mwen m la avè nou lontan. Hey guys, anvan m ale. Tande, anvan m ale guys, pa bliye sa se nouvo paj mwen an. Ok, sa se nouvo paj mwen an. Wi, abone avèk Zozo. Abone, abone, abone.